Pòtoprens. Chrisla, kòman w ye? Mwen kontan avèk ou maten an nan emisyon Sa Lari a. Bonjou Salomon, bonjou pèp ayisyen, bonjou pèp twazyèm nan. Ok. Chrisla, rapidman n a pral gade kisa reyalite a ye piske depi wikenn nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens gen de kote ki te parèt vrèman enpratikab pa rapò avèk kout zam k ap chante. Nou konnen tou te gen plizyè moun ki mouri, gen plizyè moun ki pran bal. O nivo de Matisan, o nivo de Tibwa, kisa reyalite pa nou an ye nou menm? Salomon yo menm reyalite. Pa kesyon de Tibwa, Matisan se menm reyalite. Depi zòn sa yo bloke, ni Tibwa ni Matisan tout bloke. Menm jodi a min pran yon gwo mize tout la. Li toujou di l ap kwape bandi, l ap travay. Depi kilè l ap kwape bandi sa yo? Chèf de lapolis la. Polisye yo sou travay. Chèf de lapolis la pa janm bay lòd travay. Èske nèg sa yo gen bon kondisyon avèk nèg sa yo ki fè vye zak anndan twazyèm nan? Pou 3 zan, leta pa janm di anyen. Moun ap mouri 24 sou 24. Jodi a la ou pa konn konbyen moun ki mouri nan ap viv. E nèg yo te fè deklarasyon yo, yo di yo pral kontrekare, y ap bloke sid la, paske lapolis bloke Bisantnè. Se sa lapolis pa reyaji. Èske leta lage pèp la? Sou kont kiyès leta lage pèp la? Imajine w gon pakèt cha blende pou sekirize kiyès? Èske se pou gwo chèf pèp dwe achte cha blende yo oswa pou bay pèp la sekirite? M ap mande prezidan Jovenel, ou te achte cha blende, ou di se pou bay pèp la sekirite. Nou menm pèp twazyèm nan nou bezwen sekirite anba men nèg sa yo. Kote nèg yo sale nou katye Mati la, nou bezwen lapolis pou met nèg yo deyò anndan katye Mati. Nou bezwen entèvansyon lapolis prese prese prese. Kòm polisye yo di yo pa gen lòd, nou bezwen chèf lapolis la, minis jistis la bay mesye yo lòd pou yo travay. Nou pou tèt nou koz politik, nou kite pakèt moun anndan twazyèm la ap mouri, nou pa janm fè anyen. Nou menm nou di. N ap tann entèvansyon lapolis prese anndan katye Mavni, anndan tout blok twazyèm pou pèp la viv alèz. N ap tann yo prese prese. Chrisla, ou pale de katriyèm avni Bòlòs, gen de nèg ki okipe l nan moman n ap pale a la. W ap pale de ki gwoup de nèg? Nèg yo pran Site Jan, nèg yo pran tèt katriyèm avni, nèg yo ap file bal desann. Gen plizyè moun ki gentan mouri. Yon pakèt blende la anndan Matisan la kap moute desann, moute desann. Kot maleng lan ye la mesye? Nan maleng lan moun ale. Pa vin pran pòz ou la pa pase Ayiti al nan maleng lan. M konnen leta se lapolis se pwoteje sèvi. Men fòk lapolis yo bay lòd, lòd DDO, DPPJ, se lapolis la m bezwen. Nèg yo fèk mouri yon ti dam sou sa nan katye Matisan la kounya la. Ou di gen 2 cha k ap pase la kounye a Chrisla, cha sa yo prale ki kote? Pa le fèt kanmenm ou sinyale gen yon pakèt kout zam k ap chante e ou di gon gwoup nèg ki pran kontwòl katriyèm avni. Cha a pase kote pa gen anyen, kote gen ba yo cha a pa p gen mal la non. Yo pase kote pa gen anyen, se sa yo fè sèlman. Yo toujou di yo pa gen lòd. Nou menm chèf de lapolis la, jodi a la n ap tann lòd ou. Pou bay nèg polisye yo pou travay, ajan yo bezwen travay. Yo bezwen travay, nou pa ka kanpe anlè n ap fè politik, epi n ap kouri nan lari a, nou pa janm ba yo mwayen pou yo travay. Yo bezwen travay. Prese prese. Radio Mega. Chrisla m pa konnen kisa w ka di nou, pa le fèt ke kanmenm moun k ap tande nou la, lè w pale de twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens gen plizyè gwoup, pa egzanp ou menm ou gen kontwòl Tibwa e Matisan, gen Ti Lapli e Bougòy ki kontwole zòn Gran Ravin nan, gen nèg pa egzanp ki kontwole Vilaj de Dye, la n ap pale de plizyè nèg ou konnen yo, e gen tou ki kontwole pa egzanp zòn Bòlòs la, nou konnen se egzakteman baz Pilat. Ou eksplike kanmenm pa egzanp si gen de nèg ki okipe katriyèm avni kounye a, la w ap pale de egzakteman nèg Gran Ravin, kisa ki eksplike ke nèg yo penetre anndan an, pa ki mwayen ke yo antre? Bon, nèg yo gen mwayen pou yo fè yo gen chè, nèg yo gen zam, yo gen bal. Nèg yo ap fè kidnapin 24 sou 24, nèg ap fè 200 mil pa jou. Ki kòb nèg Bastille a pral genyen pou goumen avè l? Ki kòb nou mwen pral genyen pou m goumen a nèg k ap fè kidnapin sa yo? Kounye a, pa kesyon de baz pilòt nou sot baz tibwa non. Se kesyon de Leta. Leta pou pran responsabilite yo anfas sa k ap fèt la la. Yon pwoblèm gen l pral gen 3 zan la Leta pa janm fè anyen. Prese prese, Leta pran responsablite w, si w pa pran l nou menm nou pral fè tout mwayen posib pou n bloke wout sid la jiska nou gon lòd pou Leta pran responsablite. Paske e pèp la k ap mouri. Gwo chèf sa yo gen mwayen pou yo sekirize fanmi yo, madanm yo, pitit yo, y ap mache nan blende, yo nan bèl kamyon. Nou pa bezwen konn kiyès k ap mouri nan twazyèm. Se Petyonvil sa t ap fèt, sou 15 jou yo t ap gentan kraze baz la. E Matisan, moun Matisan pa moun? Men kounya Krisla, nou konnen tou, pa egzanp, Krisla, li se alye, pa egzanp, nèg Baz Pilat, ofèt, se sa k di nan lari an, petèt si l manti w a demanti li. E kanmenm kounya, nou konnen katriyèm avni, se egzakteman Baz Pilat ki kontwole l. Kounya, kisa k rive nèg Baz Pilat yo la yo menm? Kisa k rive yo? A ki, a ki, Radio Mega. Pandan se nèg ap fè tout sa pou 24 sou 24. Li ekspoze tout sa l genyen, li ekspoze tout yo. Radio Mega. E si se yon ti kras, yon ti kras, mete yon kote pou nou kapab tande w pi byen, paske nou espere ke kominikasyon an pi klè pou moun yo kapab tande veritableman sa w ap di an, paske sa w ap di yo la trè, trè, trè enpòtan, trè enpòtan pou moun yo, m espere ke w mete w nan pozisyon pou ke kominikasyon an ka klè pou tout moun. Alo bon. Wè, wè. Mwen renmen sa nou te pase a. Kòm konn tande Radio Mega. Cha bouse anndan katye Kominikasyon pa klè Krisla. Krisla kominikasyon an pa klè ditou. Kote w ye a siyal ou trè fèb oubyen telefòn ou an m pa konnen. Petèt si w ta ka fè kontak avèk mwen sou lòt telefòn oubyen fè m rele w sou lòt telefòn m pa konnen paske kontak la kominikasyon pa klè ditou. Nou swete kanmenm moun yo tande sa w ap di an la paske la n ap pale de yon sitiyasyon ki trè kritik nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. Eseye fasilite nou. Piske sa w ap di a trè enpòtan, nou espere ke tout moun tande egzakteman sa Krisla ap di. Krisla li menm ki gen kontwòl Tibwa Matisan, e l ap pale avèk nou la pou nou kapab gade kisa reyalite a ye nan moman n ap pale a la. Zòn sa ki twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan ki tèt anba, anpil kout zam ap chante, e se si depi wikenn nan sitiyasyon an te parèt trè tandi kote gen plizyè moun ki mouri e moun kontinye ap tonbe anba bal nan moman n ap pale a la. Krisla eseye fè kontak avèk nou sou lòt telefòn byen rapid pou kapab pèmèt moun yo, yo kapab tande tout sa ke w ap di yo paske yo trè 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 enpòtan. N ap gen tan pou nou kapab tande toutalè deklarasyon minis jistis ak sekirite piblik la ki mande avèk popilasyon an pou yo kapab bay yon ti tan ankò pou ke yo kapab entèvni pa rapò avèk sitiyasyon sa a. La nou pale de mèt Lucmane Delille, men antretan gen anpil sitwayen yo menm ki an sitiyasyon difisil nan moman n ap pale a la. Alo, alo? Radio Mega. Alo? Wi? Wi. Wi, Krisla? Krisla. Ok, dakò. E wi, Krisla, ann eseye gade reyalite a la, pa lefèt kanmenm kesyon ke m te poze ou, m te di ke lè w pale de zòn katriyèm avni Bòlòs, sa vle di tout Bòlòs yo sou kontwòl nèg Baz Pilat. E ou menm, ou tou prè a, ou egzakteman Matisan e egzakteman zòn Tibwa a. Pa ki mwayen kanmenm yo eseye gade nèg yo eseye penetre nan katriyèm avni Bòlòs? Radio Mega. Yo gen fòs zam Salomon, yo gen fòs zam, yo gen fòs bal yo. Yo ekspoze yo sou rezo sosyal yo, nou wè yo. Pa gen moun ki pa wè l Ayiti. Depi w sou moute sou rezo, w ap wè tout ekspozisyon nèg yo fè sou rezo yo. Kounye a menm, sa k enpòtan pou nou la, mwen mesaj m bezwen fè pase, m pa vin di twòp bagay. Prese prese nou bezwen entèvansyon lapolis la. Cha yo, yo te achte pou pèp la a kòb taks nou. Fò prezidan Jovenel, chèf de lapolis la, minis jistis la, minis enteryè a, mete tèt yo ansanm, prese prese pou yo fè pou yo bay fè entèvansyon anndan katye Mabli, repouse nèg yo anndan gran ravin, pou yo kraze baz sa. Prese prese, e sa n bezwen. Ban m gade lè w pale de katriyèm avni Krisla. Nan ki limit ki nèg yo rive la? Paske nou konnen katriyèm avni kòmanse egzakteman nan mache a pou kapab monte pou al soti egzakteman nan wout ki anlè a. Ki kote nèg yo okipe la? Salomon, nèg yo, nèg yo nan Jan 23, yo tout bò Èmanero a. E paske m pa lòt bò a, m pa wè ki bò yo egzak, men m panse zòn sa yo ye la. Sa vle di nèg yo deplwaye la? Wi, yo deplwaye depi yè, depi yè maten. Ok. Men, Krisla, kòm ou di w pa pale anpil, e m p ap fè w pale twòp tou, e m pral kite w toutalè. Men nou konnen kanmenm gon epòk, pa egzanp, peyi lòk la, nou konnen ofèt gen menm defi ke w te lanse bay Ti Lapli pou ke misye pa t desann anba a. Èske sa vle di, talè, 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 Krisla, talè w ap reponn, talè w ap reponn. Èske sa ta vle di kounye a, pa lefèt ke ou di nèg yo gen fòs zam e lajan nan men yo, èske sa vle di kounye a, pou a ke nèg yo te gen an tèm de zam, an tèm.